Ok! Pa gen pwoblèm. W ap gentan konn jòj. W ap konn jòj, w ap konn Jòjina. E si w bezwen fanmi yo tou, w ap jwenn yo. E konnen w pa konn kiyès ki granmoun nan. Ayayay! M pa t gon goud la non nan pòch mwen. M pa t menm mache ak kòb. 300 dola sa a, 300 dola sa a prete m byen. Antouka, m pral bwè yon gwòg ladan l. Pase m pa ka se jou jenn nègès sa sot fè, li sot fè kè m, kè m kase la wi. Pase m wè l pa vle pale avè m. Anpi, menm pi gen jenn gason an sou wout mwen, men l lage 300 dola vèt nan men m. A m pral bwè yon gwòg ladan l gason. Ou mèt tann m pral achte medikaman pou m ka travay pou fanm pou ou. Ay e fanm nan, m wè fanm nan pase m wè m gon je pou fanm nan. Se pran l pa vle kanpe pou l pale avè m. Ou mèt tann m pral achte medikaman. Lòt semèn m ap jwenn li. M ap di l travay la pa mache. Li manke yon 300 dola ankò. Li pa konn kiyès ki tonne a. Mezanmi, se pa dat non m ap mache la. M santi m bouke. Bon kounye a la kote Fabella gentan voye kò l nan lari sa la? Se nan renmen mache sa wi ki fè w wè l te pran nan bagay sa. Kounye a kote l pran fè la? M chache l pa wè l pa ka mache. E pou w gade m konsa? Oh. Ebyen, m pa ka gade madanm. Ou monte pou vin kale m oubyen poud la anba tèt ou kounye a w monte pou vin voye l sou mwen? Bon madanm, Kote w soti w antrave m avèk poud? Sa k te pou vo ke m te ba w poud? Se ou menm wi k fè m sa. Dayè, nou fè soti nou jwenn se ou menm menm ki te ban m poud la, ou menm ki fè m fou nan lari a. Bon ni pile bagay la, m pa konn se lè nan ki kwen ou te kache. Wè si m te gentan wè lè w te ban m mete poud la pou mwen, gade m t ap tou vole sou ou a. Mechan. Mechan anpil wi. Bon madanm, m ap soti m sou wout mwen, kounye a w ap kanpe m daske je pa gen baryè, epi se pou te met yon baryè kote w kanpe a pou m pa t gade w. Satan la pa ka fè manti sou ou madanm. Ou son move moun, on move kriminèl. Atò poutèt de ti kout baton, kisa m te fè w? E manyen m te nik manyen w wi madanm. Hein? Poutèt de ti kout baton sa pa vle di lefètke m te nik manyen w nan, ou bay ni mwen ni Satan la poud. Kòman w fè mechan konsa madanm? Kisa k pwouve w ke se mwen ki te met poud la pou ou, ni ou ni Ebyen, kòm se pa ou menm ki te mete poud la, mwen menm mwen ka pa fè w anyen, men pa konnen tout moun se menm. W ap peye sa kanmenm. Kisa l ye la? W ap, sa w fè a. Kisa m fè? Sa w fè a. E pa mwen menm w ap mache fè mechanste, e pa mwen menm ou te fè fou? M te fè fou? Kòmsi pa ta gon Bondye nan syèl la pou w pa ta peye sa. Kisa? Bon moutre m prèv la. E prèv la pou ban m wi. Antoulèka madanm, lè w wè m sou wout mwen pa kanpe m de sijè de bagay sa yo tande. Moun m ta renmen pou lè sakaje m ta renmen sakaje w ak tout pitit ou a. Poutèt se lanbisyon pitit ki mete w kote w ye a la. Lè nou t ap ban m baton yo baton yo pa t dous. Pitit li mete l byen chè. Tout sa sa te l achte. Ou chita w achte tout tou. Li peye tèt li yon fason, ou peye tèt ou yon fason. Li peye chou, ou peye chou. E sa fè w rive nan sitiyasyon sa. M fout rele w m ap pale w pou byen w. Kounye a la w ranje kò w pou mete, fè m fou, mechan, manman kriminèl. M pa ka pale non mezanmi. M santi m pa menm ka rale souf mwen byen. M pa ka pale non, satan ledyab la vin pase devan m nan la. E kwè, lè w byen gade satan la gen rezon wi. Pa vre satan la te di konsa, li pral nan twou dyab la. Satan la gen rezon, se pou satan la jwenn tou bout man fanm sa. Wè jan l ap gade m? E li k fè sa vre wi. M pa t kwè sa te la, men sanble e manzè k fè sa vre. Poutèt manzè gade m monte. Men sanble e li k fè sa vre. E wè si sa te la pa leve pye l, fanm sa ap ban nou yon doub. Sèt fwa si sa e watè n ap manje. N ap manje men si se fatra k gen nan lari a. Wè fatra m t ap manje yo sa pa t anyen, y ap fè m manje doub. Paske mwen menm madanm sa m pa ka bese tèt devan l. Madanm sa s on derespektan li ye, madanm sa s on frekan. Mezanmi, m pa ka pale non. Men kote sa te la fè la? Si m te wè li, m ta di l m sot rankontre a zòdi sa k ap ban m pwoblèm nan lari a. Ban m mache pou pi devan, m wè si m ka jwenn ti dlo oubyen si m ka wè kote l fè. Bon. Bon, sa l te pran la? Sa s on bagay li ye? L ap bat bouda l. Hey! Konnen nou pa konnen. Sa k dèyè pi lou toujou. Epi tou, lè m sou wout mwen pou anmède m tande madanm, sa w te pran pa t anyen, w ap takinen m toujou? Hum! Prefere w te chache yon kote w te mete bouda w. Bon antoulèka m deja nan sanm nan san nèt, ni m p ap fè bak pou li. Ah! Bonswa pè. Kòman. Rachel! Ayayay! Ou pa manke anfòm ti pitit. Ou menm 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 menm, depi ou wè m ou menm, ou pa janm gen lòt pawòl. Kòman w ye, kòman w ye? Mwen la, mwen anfòm. E pa jodi a m wè w san bèl nègès mwen an, sa k pase menm? Bon, m te kite l lakay la, m te sòti, m pa konnen si l sòti paske m te kite l lakay la. Antouka, pa di m se ou menm ki fè bèl nègès mwen an pa pale avè m non. A granmoun sa w ap di m la, kòman mwen menm ki fè l pa pale avè w la? Se pou ou m te kontre l, m kwaze l sou chemen ansanm avè w, m wè l vle, li vle bat mwen. Bon, sa se bagay ou menm ansanm avèk nègès ou a. Mwen menm lè nou t ap ansanm nan m pa t konnen. Kounye a w pa ka di se mwen menm ki fè l pa pale avè w. Kòman sa? Paske m te wè bèl nègès la fou dènyèman, apre sa m kontre l ansanm avè w. E gade, gade bon, kounye a la bon, w ap di konsa ou te wè l te fou. Lè w te wè l te fou a, pouki w pa t trete l? M pa t trete l, m pa t ko kontre avè l. M te ka trete l mwen menm, m pa konn kiyès ki granmoun nan. Kounye a, jan m wè w ap mache a la, menm tranble w ap tranble avèk yon baton nan men w. Ou te ka kenbe moun fou. Ay pitit mwen! Epi gade, li gen yon pwovèb ki di konsa, jan w wè chat mache se pa konsa l kenbe rat tande! Jan w wè granmoun nan ap mache la, granmoun nan pa koupe a po non! A bon? Bon w te ka trete l konsa, epi w kite se mwen menm ki te chache jwenn ansanm avèk 1 pitye, epi 100 pitye prefere m bòkò rabo pou te trete l, epi w te la w pa t ka fè anyen. Kisa w di la a? Sa w tande a granmoun? Bòkò rabo? Wi, e li ki te trete l menm. A se bòkò rabo ki trete l? Enben, bon, sa w te ka fè? Kòman sa m te ka fè a? Kisa w te ka fè? Bon, w te ka fè w pa t fè konsa. Si m te ka fè? W ap vin pale de, w ap vin pale de nègès. Bon, w te renmen nègès la konsa, ou te wè nègès la nan lari a ap manje fatra, ou pa t chache kenbe l pou te fè remèd pou li pou te geri. Jan m tande. Sa di se bòkò rabo ki trete l? Ou ka fè kounye w ap vin, kounye w ap vin pale. Li byen fèt pa pale avè w la. Enben m pral moutre l, m pral fout moutre bòkò rabo kiyès ki fout granmoun nan. M pral moutre l granmoun pa jwe. M pral moutre l granmoun pa jwe. Pa fè malfektè avèk malfektè. Na toke kòn pou mwen, bagay konsa pa revyen. Men mwen menm yon sèl bagay m ap di w, si m te nan plas nègès ou a, m t ap fè pi mal. Pouki m t ap fè pi mal? Paske ou pa ta ka ou ansanm avèk yon moun, jan m tande w di se mennaj ou, se kè w sa, ou jwenn moun nan fou nan lari an, ou kite l nan lari a, ou kouri ale lakay ou, ou pa fè anyen pou li, kounye a se mwen menm, paske li pa t gen manman, li pa gen papa, li pa gen yon sè, li pa gen yon frè, se mwen menm antanke sèl moun li te gen kòm zanmi, mwen chache jwenn ansanm avèk mesye 100 pitye, li prefere m bòkò a, li trete l kounye a w ap vin pale, w ap vin trete pi wo pase bouda w ap vin di w te ka fè sesi, w te ka fè sela, bon w te ka fè konsa w pa t fè. Kounye a la, bòkò rabo trete l, talè l a fout vin pran nègès la nan men m tou. Se sa ki fè w mal granmoun. Talè l a pran nègès la nan men m tou. Se sa ki fè w mal granmoun plis ke w tande bòkò rabo. Mwen menm avèk bòkò rabo, nou pral teke grenn nou ansanm tande. Bon ou pa di mèsi, ou pa di se mèsi pou ta di m wi. Mèsi pou m ta di l. Okontrè ou ta jwenn avèk bòkò rabo se mèsi pou ta di l pou ta remèsye l paske sa w pa t ka fè a li fè l. Kòman m pa t ka fè l la? Ou vle wè m fout tounen w bal bourik la m fout moute w. Oh oh kòman pou moute m nan granmoun ou konn kòman m te fèt ou konn etwal mwen? Konn kòman granmoun sou moun mesye si w te ka moute m ou t ap moute m deja wi. Ou vle m fout moute w kiyès ki fout granmoun nan? Kiyès ki fout tonnè a Ou pa ka fè m mèt granmoun. Gad kòman ou se demwazèl pèmèt mesye. Sa w konnen an m konnen l tou tande granmoun nan. Ou konnen l? Wi sa w konnen an m konnen l tou ou pa ka fè m on mèt. E vre? Wap vin di talè w fout tounen bourik ou moute m wap moute tèt ou. Gad kòman granmoun sou moun mesye. Ou pa di mèsi, ou pa di mèsi, se mèsi pou ta di m plis ke bòkò a kanpe li trete, li trete fi a. Kounye a pou ta chache antann ou ansanm avè l, wap vin pale tenten, wap vin di konsa o wi talè w pa moute m, talè w pa sesi, wap vin. Kounye a ou sòti, chak gen yon kontra avè m, wap derespekte m yo m pa fout achte frekan nan men w. Ou konn se sa m pa kapab. Ou pa ka fè m on mèt granmoun, si w te ka fè m li ou tap gentan fè m li deja. Okontrè, ou konn sa k pase, bat pou lè w pral sou do pye ougan rabo, se pa li menm pou la li ta fout ou yon pwazon, li ta pete fyèl ou. Enben m ap fout mouton w kiyès ki mwen menm nan tande! Enben kounye a m pral mouton w kiyès ki mwen menm nan. E pou bòkò rabo fout ou yon pwazon pou l pete fyèl ou pou l fè w kite sou moun. Pwazon pou l ban mwen? E konnen w konnen, konnen w pa konnen granmoun nan pa fout pran nan pwazon tou non! M se yon granmoun ki fout dwògè tou wi! Granmoun sanwont! Ou wè si e te mwen menm bèl nègès, Bèl nègès ou a jan m tande w rele l bèl nègès la, mwen menm m t ap fè pi mal. Sanwont. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tande. M ap fè w respekte moun. Ou pa respekte granmoun. M pa ka granmoun pou ap fout bank mwen dega. Bon m pral fout moute koko rabo nan katon an. Pa fout gen de towo. Pa fout gen de towo. A se li menm ki fout trete bèl nègès la. Fè bèl nègès la pa ka fout pale avè m sou chemen mwen. A a! Sa se pèmèt frè m fout. Tonnè k di sa, m ap fout moute bòkò a bon, kiyès ki rele mwen menm nan? M ap fout jwe nan bòkò a bon. M ap fout tòkè grenn mwen avè l pou m wè, pou m fout moute l granmoun pa jwe. Mwen fout rive nan laj sa, e paske m fout gen gason sou mwen, e sa k fè m fout rive nan laj sa, men m ap fout jwenn avèk Rabo, m ap wè mwen menm avè l kiyès k ap fout pase anba. Salut belle madame. Sa k sote w? Kòman sote? Kounya la, konsa w vin kache dèyè oto a la, pou veye m k ap pase, pa vre? Non cheri, se pa jis ou menm m ap veye, m kanpe, ou konnen mwen menm m toujou nan lari a, m kanpe m jis wè w ap vini. M salye w cheri. Kounya si m byen konprann, sa w la k voye w ankò, pa vre? Bann malfektè, malfektèz. Kounya e konsa, sa w la al pran pwen pou l bay moun bout. Kounya w menm w al pran pwen pou vin kache dèyè poto pou siveye moun k ap pase. M gen pwoblèm ansanm avè w pou sa cheri. Chak fwa m ap pale ansanm avè w, w ap pale m de sè m, de sè m, de sè m. Se mwen k ap pale avè w, se pa sè m nan. Ah, ah men se sa ap di m la. W ap di m konsa depi m ap pale avè w, m ap pale de sè w. Ou menm ansanm avèk sè w lan, se pa menm moun nou ye, menm ten, menm tenyen an. Bon, antouka cheri, tout moun rele moun, men tout moun pa menm. Nou pa, nou gen dwa sè, nou gen menm san epi nou pa gen menm konpòtman. Ah bon? Kounya yo ta voye m al chache yon moun ki pa menm moun. Gen bagay sa fout se derespektan l ye. Ankò la bon. Oh! Kòman w ye? E pa pi mal non ou menm. Mwen ou pa moun pou moun bay lanmè a bon. Oh! Sa m gen avè w la? Gon fout derespektan ki fèt nan katon an. Oh! Sa w di m la? M te fout byen bezwen kontre w. Oh! Gon derespektan ki fèt nan kanton an. Ou fon derespektan nan kanton an. Mwen menm? Se sa l ye fout bòkò rabo. Non, e pa mwen menm. Pa mwen ki fè l non. Kòman e pa ou menm nan? Non. Bon kounye a fout sot jwenn avèk ti makomè a la. Li di m son derespektan ki fèt la se ou k fè l w ap di m e pa ou menm. Sa l di w? Sot jwenn avèk ti makomè a la. Li di m derespektan se ou menm ki fè l. Ki derespektan m fè a? Bòkò rabo! M ap koute w. Mwen gon ti demwazèl. Mwen mennaj ansanm avè l. Demwazèl la rete l fou. M ta pral fè remèd pou li. Yo di m ou gentan pase devan. Ou fè remèd pou demwazèl la. Yon sèl bagay m ta di w. Ebyen ou mèt di m li m ap tann ou. Pouri pye w men fout veye tonbe w. Ri pye w menm. Si yo pa bon fò m trete l. Tande. Se travay m travay nan katye a mwen menm. Travay w ap travay? Wi, travay m travay nan katye a mwen menm. Travay w ap travay? Wi. Ebyen m ap konnen si katon an gen de towo ladan l. M ap gade, gade. Derespektan sa w fè a. Derespektan sa w fè a m ap wè. Mwen menm ou wè m rive laj sa e paske m fout granmoun nan bouda m. Fout granmoun nan katon m. Tande, ou fout alò fout trete. Ou fout trete. Tande, tande, si kouto file, kouto pa m nan pi file pase pa w la. Se vre? Wi. E m ap fout mouton se granmoun mwen ye wi. M ap mouton tou, m ap mouton mwen menm tou. Mouton se granmoun mwen ye. M ap mouton mwen menm tou. Tande. Oh. Mwen m ta fout mouton se granmoun mwen ye. Mwen nan katye pa m anlè, mwen nan katye pa w. Hein? Se mwen ki pran mwen ki pou travay nan katye pa m nan mwen menm. Derespektan sa w fè a. Oh. Fout renmen. Kounye a w fout vin tete. Pa fout respè a banm. Tete bèl nègès la. Granmoun rete granmoun tande. W ap fout pran tou. Granmoun rete granmoun. Talè w ap fout ret avè l. Oh. Sa m pa ka rete avè l la. Sa m pa ka rete avè l la. Se mwen ki tete l wi. Ou k tete l. Wi. Ou k tete l. Si w te granmoun, si w te gen granmoun sou w granmoun ou menm, ou t ap fè l avan m te fè l. Mwen menm tou m ka fout ou kout baton an wi. Ou pa ka fè anyen. M ka fout ou kout baton. Ou pa ka fè anyen. M ka fout ou kout baton. Ou pa ka fè anyen, m fout de mouton, ou pa ka fè anyen. Pa ka fè anyen. Ou pa ka fout fè anyen, m fout kraze pye m, ou pa ka fout fè anyen mwen menm. Pa ka fè anyen. Ou pa ka fè anyen granmoun. Ou dakò de fout e kwa ou pa wè m la. E wè m la ou pa fout konn kès ki mwen menm la. Mwen m kraze mouton sa m ka fè w. Ou pa fout konn kès ki mwen menm la. Se avè m w ap pale, pa raje w ap pale avè m w ap pale. M ap fout kontra avè w. M ap fout kontra avè w. W ap kontra avè m. M ap fout kontra avè w. Ebyen ou mèt ale granmoun. M ap fout kontra avè w. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm granmoun. Tande. Pa gen pwoblèm. M ap avè w. Kiyès ki gen plis gason nan katon? Pa gen pwoblèm granmoun. Tande. Pa gen pwoblèm. M ap avè w kiyès ki gen plis gason? Ki gen plis gason nan katon? Pa gen pwoblèm granmoun. Foure kantite. Pa gen pwoblèm. Kantite. Gen frekan ou pa fout fè. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou pa pale granmoun fout tonnè. Ou ap tonbe fout. Salut belle madame. Sa m sote wi. Kòman sote? Kounya la, konsa w vin kache dèyè poto a la, pou veye m k ap pase, pa vre? Non Non cheri, se pa jis ou menm m ap veye, m kanpe, ou konnen mwen menm m toujou nan lari a. M kanpe, m jis wè w ap vini. M salye w cheri. Kounye a si m byen konprann, Sòl ap voye w ankò, pa vre? Bann malfektè, malfektèz. Kounye a e konsa, Sòl al pran pren pou l bay moun poud. Kounye a ou menm w al pran pren pou vin kache dèyè poto pou siveye moun k ap pase. M gen pwoblèm ansanm avè w pou sa cheri. Chak fwa m ap pale ansanm avè w, w ap pale m de sè m, de sè m, de sè m. Se mwen k ap pale avè w, se pa sè m nan. Ah ah, men se sa ap di m la. W ap di m konsa depi m ap pale avè w, m ap pale de sè w. Ou menm ansanm avèk sè w lan, se pa menm moun nou ye, menm ten, menm tenyen an. Bon, antouka cheri, tout moun rele moun, men tout moun pa menm. Nou pa, nou gen dwa sè, nou gen menm san epi nou pa gen menm konpòtman. Ah bon, kounye a yo ta voye m al chache yon moun ki pa menm moun avèk sè w lan. Se ou m ta pral chache? Non cheri, ban m di w yon bagay, ou gen dwa wè nou se frè e sè, epi nou menm nou pa menm. Pa panse l konsa nan jan w panse l la. Ah bon? Anben wè mwen menm ansanm avè w, mwen menm toutan m di w sa. M pa konnen si se yon kaye pou m ta pran, pou m ta make l, chak lè m kwaze avè w pou m ta leve l konsa pou w ta wè. Paske mwen menm toutan m di w sa, m kwè si m pa raple m, m kwè sa fè 3 fwa m di w sa. Mwen menm ansanm avè w, nou p ap renmen e nou p ap janm ka renmen. Se sa m toujou di w. Ou wè mwen menm toutan m di w sa, m di w lè w jwenn mwen sou wout mwen, pa kanpe m, paske mwen menm ansanm avè w nou p ap janm renmen. Antouka cheri mwen menm mwen toujou di sa, mwen toujou di sa tou e m te di w sa deja. M p ap janm wè w sou wout ou. Epi mwen menm pou m kanpe yon kote, kèlkilanswa w te joure m pou m pa salye w, pou m pa pale ansanm avè w. Si m byen konprann, se yon pèsekisyon ye. Se pa pèsekisyon cheri. Ah bon, se yon pèsekisyon ye, sè w la tounen yon pèsekisyon nan bouda m, ou menm tou ou tounen yon pèsekisyon nan bouda m tou, pa vre? Enben m ap jwenn remèd pou nou, tande. M ap jwenn remèd ni pou ou, m ap jwenn remèd ni pou sè w la. Paske si se yon pèsekisyon nou tounen nan bouda m, mwen menm m ap anvwaye nou. Kèlkilanswa sa w renmen cheri. Epi men sa w konn sa k pase? Lè w jwenn mwen sou wout mwen gade l ap griyen dan l. Gad kòman w jèn gason sanwont. E pa se dan w ap griyen? Ah ou pa ta ka lòt moun vre. Ou wè jan sè w la ye a se konsa w ye paske ou menm ansanm avèk sè w la vre se de menm moun. Paske avanyè la m kwaze avèk sè w la la, apre sa sè w la te fin fè, li di w non se pa t li menm li kanpe lè l ap pale se dan l l ap griyen. Enben w pa wè e sa w fè jounen jodi a vre. M pa t ap ri non fè m ri. Antoulèka cheri, tout sa w renmen. Lè w jwenn mwen sou wout mwen pa kanpe ban mwen. Tout sa w renmen cheri, se yon pèsekisyon ou tounen pou li. M ap jwenn remèd pou nou, m ap anvwaye ni ou menm m ap anvwaye ni sò la kote nou soti a. Bann manman. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Kèt mesye. Genlè ti granmoun nan pa janm, janm mwen an, ti granmoun nan pa regle bagay la pou mwen. Avan yè la m bay ti granmoun nan 300 dola. E sanble m sanble ti kòb la jiskaske l rive 300 dola wi pou m ka gen fi a wi. Paske men kounya men m ap pale ansanm avèk manmzèl la se voye l ap voye m anlè. Ti granmoun nan pa regle bagay la vre mesye. Ti granmoun nan se yon mafya l ye. Li pa regle bagay la vre. L pran kòb la nan men m, li pa regle anyen. Paske jan m wè manmzèl kanpe an malonèt ansanm avè m la, pale di avè m nan. Kèt mesye. Antouka. E pa dat non m chita la. M mache, m mache. M pa ka wè sa te la. Ah, lè l ap vin anba. Kounye a kote l pral soti? L ap mache tou dezole. Mache twòp. Pale m nan! Kiyès? Ou pa pare granmoun pou tonnè! Ou pa tonnè pou granmoun! Tonnè granmoun tonnè! M ap fout ti men avèk pale m nan mwen menm! Sa se trip li ye! Trip 100 mwen ye! Ou wè dakò? M ap fout voye Ou pa ka fè m anyen! Voye ti kòd! Ti tèt w la fout tonbe atè! E fout granmoun e kout ap fout pran! Di m nan! Ou pa wè tèt ou tèt ou la! Ou pa fout tèt ou la tonbe atè! Fout tèt ou la tonbe M ta fout fè w respekte granmoun. Pa bon! Pa bon atè! Ou di ke ou malfètè ou tonbe atè. Avèk yon zon ou te fout tonbe. lakay ou manje. Ou pa manje lakay ou, kay moun ap pase manje. Vakabon sanzave! Vakabon sanzave! Ou konnen ou te ka fout moute granmoun nan? Mwen granmoun nan fout gen granmoun nan kason wi! Sa w fout konnen granmoun nan te ap vin rale ti kòd chanprèl ou, m t ap fout pran ti kòd chanprèl sa, m fout al avè l lakay mwen wi! E pa wè ou wè granmoun nan? Ou ta panse granmoun nan fout koupe a po! Vakabon! Ou soti pou fout kè m pèdi bèl nègès sa! Bèl nègès sa m fout bay lavi m pou li tonnè! Pwochèn fwa m tounen jwenn avè w, m ap fout pete pye sou ou, m fout moute w! Gad kòman w rabò frekan! Gad kòman w rabò frekan mesye! Ap vin trete maladi nan katon granmoun nan! M ap fout moute w granmoun pa jwe! Madanm. Te kwè lakay m te kite w, w vin fè la? Pitit, m mache, m mache, m mache. Sot lakay la apèn m soti anndan an. Twòp chalè. M santi m pa byen lè m anndan an. Chalè a fè m pa byen. Fè w di m la madanm. Kounye a m fè yon ti soti deyò, m ap fè yon ti mache. M di a, m ap fè yon ti mache. Ah, pandan m rive nan tèt anlè a, premye je m jwenn di m Bondye, wa manman sòsyè a. Epi mwen ke pa pase la wi. Se nan wout la la m te ye biwo a la epi m di te m pase la pou m al lakay la. Se la pou te la pou te wè istwa sa pou wè jan sa fi a kanpe l met men nan bouch li la pou gade m de la tèt o pye ou menm. Sa w di l? Ah! M di oh pouki w gade m konsa madanm? Oh madanm nan monte sou bout anlè kote m t ap pale avè l la vle di li monte sou yon bagay, sou bagay la, li vin pale ansanm avèk mwen. Oh se mwen te di w mwen te tann poud pou ou, ki moun ki di w se mwen tann poud pou ou? Oh m renmen m apa n ap di se apa n ap akize m. Madanm nan di se akize n ap akize l li pa tann poud. Manman vèmin sa e konsa l ye wi. Ou panse l t ap janm kanpe devan fas ou pou l di w se li menm ki te tann poud la? Li di se pa li menm ki tann poud la. Fi a yon frekan li ye. Fi a di konsa oh oh l ap pale ansanm oh lè m wè l nan wout li piga m pèmèt mwen m kanpe l nan wout li pou m ap vin di se li ki pa se Fò w ta kwaze avè l pou w ta wè. Paske m t ap pale avè w avan e ou fè m konnen wi. Oh se e konvèti ou pral konvèti. Ou wè fanm sa nou ko ka konvèti pou li. E pa nan ti konba piti nou ye la non. Mwen menm ki fè m te pale de pawòl de konvèti a, se paske m wè kote Bondye soti avèk mwen la, se pa ti bagay piti li ye, kounye a m oblije m te di w sa sèm. Kounye a w wè m gen rezon. Kounye a w wè m gen rezon lè m t ap pale w m di w mwen gon tou dyab se ladann m prale nan tou dyab la m prale pou m fè manzè peye sa l te fè lè final. Jodi a se jou. M pa konn sa k gen menm. Oh! Jennonm! Granmoun! Kòman w ye la? Sa k pase menm? Kòman w konnen? Kòman sa ye menm? Granmoun nan la wi, pitit gason m. M wè depi avanyè a, m pa janm kwaze avè w sou wout la non. Nèg la, nèg la, ou konnen. M ap chanje vye kabrit yo, m ap bay kabrit yo dlo nan raje a. M sot jwe kabrit yo la wi. Di m non granmoun, kòman sa ye menm? Paske Kounya la, bon apèn kounya la m te kanpe nan liy anba la. Wi. Pandan m kanpe konsa epi m wè demwazèl la ap vin sot anlè. Epi m poste bò yon poto limyè konsa epi m kanpe. Pandan l ap pase, m salye l, m di avèk jantiman, m salye l, O o! Demwazèl la tèlman voye m anlè. Li bliye m si l te voye m anlè. Li bliye m anlè. A di l voye w anlè, l bliye atrap ou pitit gason. Bliye l, bliye l, bliye. Ebyen pitit gason. Demwazèl la kanpe sou malonèt, l ap joure m, di m yon pakèt bagay, li pa janm vle kanpe pale ansanm avè m. Pitit gason m. Kòman sa ye menm? Lè w wè w ap fè yon travay konsa, depi w pral bon sou li, se pou moun nan wè moun nan yon jan mawon avè w, yon jou pi anmè pase tout jou yo wi. Antouka granmoun sonje m te di w konsa, se dènye kòb m ap ba w. Men jan m wè manmzè, jan m wè demwazèl la kanpe a, monchè genlè w pa regle bagay la, m pa konprann granmoun. Ah pa di sa jenn gason, pa di sa non. Kè m deja pa kontan la jenn gason, pa fredi bagay konsa. Sa k pase w menm, ki an fè kè w pa kontan la? Travay la m ap fè travay la men fò w bay travay la tan pou l mache. Ou pa bay travay la tan pou l mache, ou vin ap reklame granmoun nan. Men tann dat sa granmoun, depi avanyè sa m ba w kòb sa, paske w te di m konsa, se chofe ou pral chofe bagay la pou fè bagay la mache, mache. E kòman jenn gason se mwen k ap fè fren an, ou pa ka pi cho pase m non. Non, lajan m deyò granmoun nan, fò konn sa. Lajan w deyò, mwen pren m deyò. Pren w deyò, bon anyen pa regle m pran okenn aktivite, okenn anyen pa fèt ou di pren w deyò granmoun. E sa k gen jenn gason byen si w te ka fè travay la, e pou w te fè li jenn gason, se pou tann travay ou mache. Antouka granmoun mwen m sonje m te di w sa se dènye kòb m ap ba ou. Si ke ou pa ka regle travay la, m pral on lòt kote paske m konnen on lòt gangan m pral kote l. Rete jenn gason! Ou pa konnen m ka fout tonton mal bourik la m pase anba janm ou? Kòman ou pase anba janm mwen an? Kòman ou fè di travay, m pa ka fè travay la? Ou pa konn kiyès ki tonnè a? Men m panse ke depi avan yè granmoun tonnè, m panse sa ta regle paske m jwenn demwazèl la la, menm kanpe l pa kanpe pale ansanm avè m, malgre l kanpe pale ansanm avè m, li fon ti li joure l ap joure m, l ap voye m anlè. Men sèke se sèvis sa w pa fè. Kòman w fè konnen m pa fè sèvis la jenn gason? Non, men si w te fè l, li ta mache, m panse ke li t ap ramne m, li t ap pale ansanm avè m jantiman. E pa voye l t ap voye m anlè. Pitit gason m, travay sa yo pa fèt konsa non! Fò w gen pasyans! Antouka granmoun m pran twòp pasyans, m pran twòp pasyans. Si ke ou konnen w pa ka regle bagay la, m pral kote gran bòkò Rabo, se kote l m prale, depi w pa ka regle l, mwen menm m ap reziye m pèdi kòb mwen. M pral kot Rabo, m fè Rabo regle sa pou mwen. Pitit gason m, m ap di w sa k genyen. M ap di w sa k genyen. Travay sa yo, fò w gen pasyans ladan yo tande. M pran twòp pasyans, m pral wè, m gon bagay m pral, m ap tcheke la pou m wè si e pa kèk ti kòb Travay la manke tande. Kòb toujou? Li gen dwa se yon ti kòb li manke wi. Granmoun pito pa pale m de kòb. Gen dwa se yon ti kòb li manke pitit mwen. Non pitit mwen. Non ou pa menm bezwen pale m de kòb la menm Pa fache pitit mwen. M te di w 300 dola sa. Si se yon ti lajan li manke, travay la gen dwa pa mache pitit mwen. Granmoun mwen te di w 300 dola sa se dènye kòb m ap ba ou. Dja, m pa gen anyen m pral fè ankò, ou pa bezwen pale m afè de kòb menm menm menm. Ebyen ou pa renmen fanm nan vre pitit mwen. Non, bon, antouka m renmen fi a se vre. Men sèvis la ou pa ka fè l. Pa ka fè l paske se mwen, mwen on premye kòb mwen ba ou, men avan yè la m ba w 300 dola. Se sèl li m gen, mwen di w mwen kite ni sè m nan grangou, ni nyès mwen an, m kite l, m kite l grangou pou m fè kòb la pou m ka ba w. Yo pa menm konnen si m ba w kòb la. Pitit gason m! Pitit gason m! De 300 dola ankò pa ka touye w non! Non, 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 granmoun nan, m pa gon goud m ap bay ankò. Si pou m bay on goud, ou mèt konnen se yon, se, se lòt bòkò a m pral bay. Imajine w! Imajine w! Ou ta gen bèl fanm sa a nan bra w! Ou gen bèl fanm sa a nan men w! Hein! Li bèl fanm nan byen fèt, li byen kanpe. Tande byen granmoun, li bèl fanm se vre, li byen kanpe, men si sèvis la ou pa ka, ou pa ka fè sèvis la. Gade jenn gason, ou wè mwen menm, lè m te jenn gason, yon jenn gengenn konsa, m ka gate fout tout sa m gen. Bon, antou moun n ap chèche e mwen menm m pa gen okenn kòb mwen pral bay ankò. Paske mwen gentan ba w 300 dola. Paske w te mande m kòb, ou te di m konsa se bagay la ou pral ou pral chofe. Si si ke w pral chofe yon bagay sèlman, m pa kwè ke se yon bagay se yon pakèt bagay li ye pou sa. Si ke w pral chofe bagay la, ou te gentan mande m kòb, m fè tout mwayen posib mwen ba w 300 dola. Men jiska mentnan, m kontre a demwazèl la, demwazèl la e se se joure l ap joure m, di vye pawòl, bagay sa. Tande sa m di w, m tounen di w ankò jenn gason fò w gen pasyans. Fò w gen pasyans paske pwen pa konn fèt konsa. Jodi demen, tande, se lè w pa kwè voup. Pran yon nonb de tan pou l dire wi jenn gason. M ap travay pou ou, fò w pran pasyans. Antouka granmoun, bon. Pran pasyans. Kòm ou pa vle bay kòb ankò, pa gen pwoblèm. Pran pasyans, tande! Enben mwen m pa gon goud m ap bay ankò non. Pran pasyans. M pa gon goud m ap bay ankò. Yon sèl bagay mwen m di w, m pral gade pou m wè si e pa yon ti kòb bak travay la manke. Menm si l manke kòb, mwen menm mwen pa gon goud m ap bay ankò. Paske sa w wè m te gentan ba ou a granmoun se li menm sèlman. Depi wè m te gentan di w m ap ba w fanm nan nan de pla men w, e m ap ba w nan de ti chèz tèt. Ou pa bezwen pè. Enben pa gen pwoblèm granmoun. Enben m ale. Pa gen pwoblèm. Enben oke granmoun, oke. Oke jenn gason. Dakò, dakò. Oke. Gade yon radòt mesye. Yon jenn gason ap vin ap vin reklame m kòb li deyò. Ti kòb. Sa nou poko ka konvèti paske se pou nou fè fanm sa peye bouch li ou rete la wap di oh non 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 se pou konvèti kounya wap banm rezon. E an palan de sa, mwen menm ou konnen anvan w al on kote ou pandan w tap pale de tou dyab la, ou konnen fò nou met sou nou avan. Nou pral nan tou pa gen de kesyon nap mete se dyab la ki pral mete sou nou. E pa mwen kap mennen w sa w gen yon cho konsa bon se mwen kap mennen w Se dyab la kap met sou nou e bòkò a te trete m li pa ka mete kèk bagay sou nou pou si nou rive devan dyab la, si nou angaje pou nou konn kòman pou nou soti. Bon sa se, bon m pa konnen paske m ap eseye pale avèk li m ap wè si m ta jwenn li, m ta pale avè li pou m konnen paske. Oubyen menm lè nou pa ta met anyen sou nou pou l ta ban nou kèk ti priyè. Ou konnen m poko al peye l tou non. M poko peye l non. Travay la l te fè pou nou an non paske depi avanyè m poko janm jwenn ansanm avèk San Pitye pou l mennen m lakay bòkò a pou m al peye l. Ou konnen m pa ka ale pou kont mwen se li e li k t al chache l pou mwen. Antouka pitit m gen zen pou ou wi. Oh m sot kwaze ak granmoun nan pitit. Hey! Granmoun ou an. Mennaj ou an. An palan de sa kòm l ap pede di m se mennaj mwen li, mennaj mwen li, mennaj mwen li. Otan m nan la m ap ba l bòtche ale nèt li tripòt twòp la nou twò sèpan. E pa ti ouvè li sot ouvè sou mwen non. Poukisa? Oh oh! Li di, o, se mwen menm ki fè l pa pale ansanm avè w, se mwen ki sesi, se mwen ki sela. Monchè, m pa ba w manti, m mete pou li. E ki fò menm ak granmoun sa nou pa janm byen. Mwen menm, non, granmoun sa frekan, granmoun sa soumoun. Kounye a li fè m konprann. O, m di konsa, bon, ou te renmen fanm nan konsa, jan w t ap di fanm nan e mennaj ou, se kè w. M di, bon, li te nan lari al fou, ou pa t al chache fè tretman pou li, ou te wè l, ou pa t kenbe l pou w te fè remèd pou li, epi w ap vin pale w t ap fè remèd. Kounye a lè m di l se bòkò rabo ki trete w, o! Li di m li pral chache jwenn avèk bòkò rabo. E de malfektè a. M di atoke kòn yo, men m mete pou li, m di l sanwont. M di se yon byen m fè pou li, se pou l ta di mèsi. O, m mete pou li, m pa bezwen di w monchè, mwen konn sa m ye, mwen konn sa m ye. Pou mwen fè byen. Non, men jan l vin moute sou mwen, li frekan, se mèsi pou li, jan l t ap di w li renmen w, se kè l, se sesi, se sela. Okontrè, li ta sipoze di nou mèsi, paske l tou ap mache tou tranble avèk yon vye baton menm kò l, li pa ka kenbe. Kounye a se mèsi pou l ta di m paske li wè mwen menm m chache mete w sou de pye w. Ou pa konprann. M pap janm, si lòm nan lari salye mwen, m ap salye l konsa konsa, m ap fè l peye m sa l fè. Granmoun sa soumoun twòp. Antouka mwen m pa twò, m pa wè granmoun ou t al pran la. L ap mache, l ap mache esplike tout moun nan zòrèy. Mwen menm m te fè yon ti pale avè l an kachèt, m tande li piga l pale pawòl la, kounye a la li fè tout moun nan katye a konnen m t avè l. Menm lè w ta nan mizè vre Momo, w ta bezwen lajan vre. Sa k di m ta mèsi a? Jiskaprezan m pa di m ta avè l non, li k di w sa wi. Men granmoun k ap tranble sa menm kò l menm bave granmoun sa ap bave. M pa di w granmoun nan menm kò l bave. Kounya la, kounya la, bon granmoun nan di dola vèt li bo. Ou okipe granmoun nan, kounya granmoun k ap tranble a baton sa ka manyen l dola vèt ou menm. Kounya la ou potko janm al. Gad on jennonm mesye. Antouka m ap pale a jennonm nan pou m wè si l te ka ban m on ti kòb ankò. Li pa vle ban m kòb. Pou li menm li panse m ap fè travay pou li vre. Ki travay m pral fè pou ou a? Ki travay m pral fè pou ou sa? E pa kòb ou m ap manje. E lajan w m ap manje monchè. E lajan w m ap manje. A e t panse mwen menm tonne m ta pral pèdi tan m pou m fè travay pou li. Eh m ta pral pèdi tan m pou m ap fè travay pou li, pou bèl nègès sa pou l t al nan men n. Gen konprann depi lè l di m konsa, li vin mande m si kòb li deyò. M te di l konsa, e mwen menm si pwen m pa deyò, l ta gentan wè nan rizib m ap pase l. Li ta wè nan rizib m ap pase l. Gade, tout tan w gen kòb ou ap ban m kòb m ap manje kòb ou. Epi w ap wè fanm sa nan syèl ble. Nan syèl ble w ap jwenn fanm sa. W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Tonnè pral ba w fanm. Nan syèl ble a w ap jwenn fanm. Potko janm ale nan anyen avèk granmoun nan. Nan kisa m te ak granmoun? Ou kwè m pa nan anyen ak granmoun nan? Ou pa granmoun sa ki, ou ka bay granmoun nan, pa janm wè l ap tranble, pa konsa bay l ap. Kounya la pitit, si m byen konprann la kounya la w al nan yon ti bagay avèk granmoun sa, granmoun sa m wè k ap tranble a, kounya granmoun nan ap ka kenbe berejèn nan pou l mete l. Bon pitit, nan ki gade kote m twouve m mezanmi. Mwen menm m pa t ap ka an afè ak granmoun sa. Jan m wè granmoun sa ap tranble la, ou kwè berejèn granmoun sa ap kanpe? M pa nan griyen dan avèk granmoun, m pa nan anyen ak granmoun. Granmoun nan te konn wè m, jan w al konn wè sou wout la, li pa konn ap ban m pawòl. M pa kwè granmoun sa ka fè anyen pou ou. Granmoun sa m wè k ap tranble, granmoun nan rete konsa menni wi. M ap pale pawòl serye avè w, vire avè m nan dosye granmoun. Ou wè nou pran nan cho, fi sa pral yon kote k ap pi lou pou nou wi. Men chè, mwen menm nan tout dyab la. Mwen m te di w sa e ou m wè k ap pale de afè bagay levanjil, sesi, sela. Mwen menm tou se nan tout dyab la nou pral. Fi sa pral yon kote k ap piti pou nou. Nan semèn nan, e pa fanm nan n ap gentan mete l atè avan. Semèn nan p ap pase pou nou pa ale kay nan tout dyab la. Bon wè si Rabo te ban nou yon ti bagay pandan semèn nan la, pou m kòm granmoun nan kounye a mwen avè l nou pa byen. Si m te bi ak granmoun nan, menm lè w wè zòdi se konsa li frekan konsa, li gen ti kou anba men l. Ah men ou genlè te ba l yon bagay vre. Ah m pa t bay granmoun nan anyen. Men m konn wè kote l ap ouvè kò l, l ap di granmoun li ye, sesi sela. M te ka fè granmoun. Konsa e poutan anyen l pa ye. M genlè, men m te di m ap fache avè l nèt ale, m genlè pral fè yon ti pale avè l pou m wè si l te ka ban m kèk ti bagay m met atè pou m pa fè. Ou pa tande. Ou pa tande. An sa wi tout ou wè nou angaje kou nou wè menm w ap pale nan bagay nou pa tande menm. Nou angaje nan tout dyab la nou prale, nan tout dyab la. Mwen menm ki pawòl granmoun w ap vin pale a. Mwen m pa dosye kola. Nan moman la, ok, nan moman n ap pale alò konn ti fi a pran ka yon bòkò l chita sou yon ti chèz ba l ap travay pou nou. Yo di w konsa pou n chache yon bagay pou n met fi a kouche, w ap pale. Enben e pa mete n ap mete l kouche. Enben depi n al nan kay dyab la la se pap pip wi. An, ou panse dyab la pral jwe avè l? Menm ke sa, fò nou fè Rabo ban nou yon bagay pou n met fi a kouche oubyen ti granmoun nan pral kot ti granmoun nan fè ti granmoun nan ban m yon ti kout. Antouka, Sa l te fè m nan fò m fè l li tou. Antouka, m ap pale avèk San Pitye. M ap chache wè avèk San Pitye demen si Dye vle pou m pale ansanm avèk San Pitye. Paske fò n al peye Rabo. Ou konprann? Fò nou peye l paske moun nan travay, fòk li touche. Nou pral peye Rabo. Men mwen menm, granmoun nan menm lè m pa okipe l non, men li pral pran pòz pral pale avè m. Anfen, men ni, se pa nan anyen m pral a ti granmoun nan. Pliske lè m fache avè l, l ap bezwen byen avè m. Kounye a m pral kote l, m ap fè l ban m yon ti bagay pou m met pou manzè, n ap met manzè kouche anvan n al nan dyab la. Lè manzè pral leve epi m tou fè dyab la manje l. dwe sa k ap bon anpil. Antouka, mwen, se ou k Bon, mwen, antouka, mwen m pa di w al nan tout dyab, m pa di w pa al nan dyab. Lè fini, m pral chanje, m di w mete sou mwen, epi w te pa t sòti. Ah, men mwen menm, se ou k prale kot granmoun nan, paske mwen, m konnen mwen menm a granmoun sa, se lèt a sitwon nou ye. Mwen menm, m ap kriye, m ap konsole, wi sèlman, yo konnen kote w ap kite grenn pitit ou, w cho nan tout dyab. Ah, m ap mouri, m nan tout dyab la m prale. Jan fi a met atè pou nou, n pa ka met atè pou li konsa, nan tout dyab la m prale. M pa nan mete atè pou li, nan tout dyab la m prale. Nan tout dyab la m prale pou li, paske m konnen dyab sa pa jwe. M konn al ladan deja. Ah, ah. M te dwe m t ale. Lòt semèn nan la kote w la, fò m rele bòkò yo la, e menm nan bòkò. Nan e ou k ap fè m depale, m rele dyaspora la, pitit, paske m kòmanse raz. Bon, mwen menm, maladi sa mete m atè nèt wi, m pa gon dola non. Valè sa w fè pou mwen la, m pa ka jwenn anyen m lage nan men w non. Ah, ah, fè respè w tande madanm. M pa ka jwenn anyen non. Bon, menm lè m pa t ba ou, menm pou pitit la la, men lekòl la ouvè la, m ta dwe achte bagay bay pitit la pou pitit la al lekòl. Bon, kounye a la, kote fi sa se pral wè w mennen voye pitit ou lekòl byen fre, byen bèl la la. Bon, nou antrave. Nou antrave. L ap jwenn avè nou tou. Wi, madanm, antouka, ann ale, tande ou chita, vin chita bò lari a la, li fè lè pou nou ale. Mezanmi, ann ale. Pwoblèm nan. Mezanmi. Kote w ale, n ap mache sou latè. Pa kòmanse mete w djanm pou mete w djanm pou nou ale nan tout dyab la pou nou frape manzè, pou nou fè manzè kite sou nou. Yo pou pete manzè kou chavan. Kounye a la, wi, m santi kò m pa bon. Se pa kòmanse rele sou kò w pou mete pye w sou tè pou nou, pou nou. Se bat yo te konn bat mwen nan lari a, mwen pa konn, m santi tout zo m, lam yo m pa ka sipòte l non, m pa konn si se kouche m te konn kouche atè a. Ou poko bon, men ni kounye a w ap di se levanjil pou pa fè fanm sa manje fatra. Se pa levanjil mwen di w, mwen di w m pral kot ti granmoun nan, fò m mete yon bagay avèk mwen. M pa di w pa al kot ti granmoun nan non, se ou k pral kot ti granmoun nan, men mwen m pa prale kot ti granmoun nan, mwen menm a ti granmoun sa se lèt a sitwon nou ye. Sa ka granmoun nan, granmoun, granmoun li ye. Granmoun sa, on granmoun frekan li ye, on granmoun soumoun li ye, pa konn sa nan granmoun.